Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. Yon moun ki kidnape moun, yon moun ki vyole fi, yon moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la pèn de mò. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Moun k ap retire la peine de mort lè gen pwoblèm nan yon peyi, se moun ki revòlte kont lajistis. Yon peyi pa ka pa gen la peine de mort, paske tout peyi ki pa gen la peine de mort ouvè au vagabondage sans fin. Il faut que la justice prononce des jugements proportionnels aux crimes commis. Si krim nan pa jwenn on jistis ki pwopòsyonèl a li, krim nan p ap janm sispann. On peyi ki retire la peine de mort lakay li, se on peyi ki kondane pou vagabondaj devore l. Li p ap janm anyen, paske jistis p ap janm kapab etabli nan peyi sa a. Jodi a, tout moun ap pale de nouvèl konstitisyon an Ayiti. C'est le moment pou pwostitisyon sa konstitisyon 87 la te mennen ban nou an sispann. W ap kidnape moun, Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la peine de mort. Depi nan Jenèz nou li sa. Si par un homme, le sang d'un homme est versé, par un homme, son sang doit être versé. C'est la dispensation humaine, le gouvernement humain. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Tout kote yon moun retire la peine de mort, ou kondane peyi w pou enjistis detwi l. E si Ayisyen k ap sèvi Bondye, konsyan de la vérité biblique, yo tout te dwe leve vwa yo pou yo di wi à la peine de mort, non à l'impunité. C'est le moment.